trè trè enfòme. Zanmi ki de prè, de lwen e ki sou entènèt la e ki konekte gras a rezo sosyo yo. E nou salye tout moun sa yo e nou salye tout moun Okap nèt, tout pitit Okap nèt ki rann e Okap pa ka tonbe. Nòmalman ou poze nou yon kesyon konsènan defile oubyen pakou kanaval ke lameri e te òganize. Sa ki genyen nan sa? E se petèt prelid kanavalès sa ki pèmèt yo fè l konsa. Men lontan, lè sa te konn fèt, se te tout atis yo nèt ki soti nan tout seksyon kominal yo e ki te konn toujou bay patisipasyon yo. Men jodi an, e gras a yon seri de ekip moun ki chwazi lè y ap fè kanaval oubyen y ap monte komite kanaval, e atis yo kòmanse ap disparèt nan vil la. Se pa senpleman lameri ki gen pwoblèm lefèke sa fèt konsa non, men atis yo kòmanse ap disparèt nan vil la paske anpil dekourajman bò kote atis yo pèmèt yo pa prepare. E Okap se li ki toujou prepare kanaval an dènye, toujou pa gon sijè, toujou pa gon dekò yo egzije tankou nou te gen dwa pale de la flò, de la fon, e dè evènman nou te ka pran istwa peyi a pou nou tradui. Men se toujou defile ki fèt nan stil pla. De twa moun met yon ti degizman la a, epi pase yon ti bagay nan figi a yo, epi yo di yo fè kanaval. E pa rapò a sa Okap ye, e se Okap ki te bay leton nan kesyon kanaval, e m pa kwè e se te yon bon imaj. An menm tan, bò kote pa atis yo tou, li lè pou nou remonte nou atravè de gwo òganizasyon kiltirèl. E se pa lè jou a rive pou nou anvi soti, pou nou fè yon defile. Men nou kapab, mwen menm m te konn fè batay sa yo pou ke nou gen sijè pa nou e pou nou fè. E nou te kòmanse yon bagay avèk Chouchou Benn, Henri Claude, kote ke chak ane nou konn dispoze yon kantite mas k ap pèmèt Okap gon sijè, Okap gon dekò. Deja kanaval se dekò, se plezi, Epi se anbyans lan k ap rann fèt la pi bèl. Men nou te gen yon gwo gwo pwoblèm tou nan vil la, se fatra ki vin yon adrès si. Kounye a w ka mande yon moun ki kote li rete, li di w apre twazyèm pil fatra a, se la li rete. Èske se sèl nou otorite yo pou nou bay katon wouj? Non, n ap ba sitwayen yo tou katon wouj, paske yo pa ka peye w pou ranmase fatra w mete devan pòt w. Okap pa t konsa lè nou te timoun Kòlòs, konprann sa m di w la, w ap wè nan chak zòn, se moun yo ki ramase fatra, netwaye, yo tann lameri oubyen enstans ki konsène yo vin ramase fatra. E lè lameri chwazi pa vin ramase y, popilasyon konn montre lameri oubyen lòt enstans yo, yo pa kontan, yo gon jan yo pa kontan. Men jodi a se yon plezi kèlkeswa moun nan akayè y, nan machin li lage yon fatra Okap, epi tout ap pale mal a Okap, y ap di w Okap sal, men kou w di nèg la se nèg andeyò ye, li di w non mwen m pa nèg andeyò non, e nèg Okap m ye. Men kou l wè Okap sal, li di w a nèg Plezans m ye, nèg Lenbe m ye. Men pa vin vanje vil la, ansanm nou ka refè Okap, e ansanm nou gen dwa bay yon direktiv. Se yon gwo gwo chans pandan kanaval nasyonal la ap fèt, li p ap fèt twò lwen nou, pou ke etranje k ap pase pou siyone vil la pou ale nan Nòdès, e ta ka tou pwofite gade vil la e fè kèk ti amenajman nan wout, yon seri de bagay ki merite pou fèt. Epi, deja nou gen Septan ak Tropicana, e kèlkeswa kanaval nasyonal ki ta ka ban nou 2 jou plen oubyen yon jou plen pou Okap pa pèdi sa y te vo e sa y ye, ni nan istwa y, ni pou sa y konn fè nan kanaval. Kisa w ap atann de jounen jodi a la, lè n ap gade kantite moun ki sou plas la la k ap chache plezi, moun ki bezwen distrè yo, al enjoy yo, ki pa gen okenn enfòmasyon de pakou kanaval, si ap gen bann ou pa, kisa w konprann daprè ou menm? Lontan, bann yo te konn soti e san yo pa te konn planifye. Se tout bann, tout gwoup degize ki te konn soti san planifye. Men, byen dè tan, depi lè yo kòmanse fè kanaval la, sou yon fòma ti zanmi, pou fè lansman, se yon ti gwoup moun pou pran y, se de menm ke nan fatra, w ap wè menm bagay la. Lefètke gen gwoup moun ou peye asenisman an, lòt gwoup moun ou pa peye a, li kozey, vil zòn nan mèt gen fatra. Si yo te fè yon bagay yo te envite tout fòs viv yo, envite tout atis yo, tout regwoupman kiltirèl yo, pou te fè yon lansman ansanm, m garanti w menm si lameri pa te bay yon pakou pou joni, pou jodi a, e ou t ap trape anpil lòt gwoup ki abitye soti, soti. Men sa p ap anpeche gen anpil lòt gwoup ki gen pou soti kanmenm pa rapò a, e se lanmou an, e se sa yo genyen kòm resous pou yo viv, pou yo mete animasyon. M swete ke gwoup yo pa gade senpleman sou otorite lokal yo, fò ke yo soti pou yo fè le Cap repran kap pou nou ba dèyè nou 2 tap pou sove vil Okap. Alò, e nou konnen tèm kanaval ane sa se Ayiti debou, ou menm kòm moun nou konnen ki konn fè komedi, kòman ou ka entèprete tèm sa? E jodi a Ayiti ta dwe debou, debou kòman? Debou pou nou ba fatra kalòt, debou pou nou ba ensekirite kalòt, debou pou nou ba chak grenn pwoblèm n ap konfwonte kalòt epi pou nou fon tab wonn pou ke vwè pwoblèm yo nou manyen yo paske Ayiti se pou tout Ayisyen, gade kòman n ap pran yon pakèt desepsyon lòt kote e sepandan lè nou vini la pa gen kenn moun ki ka mete nou deyò. Ansanm nou ka kanpe debou pou nou egzije Leta e nou vle sekirite. Ansanm nou ka kanpe debou pou nou di sitwayen k ap bay ensekirite yo se Ayisyen parèy an nou yo ye. An nou ban nou chans pou nou fete, an nou bay chans pou ke Ayiti refèt paske nou tout se Ayisyen. Mèsi bokou. Dakò.